tèt mwen menm. Èske se yon chwa w fè sou albòm sa a? Nou santi ke w vrèman, dans la majorité de konpozisyon yo, ou rete nan koulè Carimi an. Èske se yon chwa? So, ok. Or is it playing safe? M ka di, no, it's not. It's me. Ok. Tu comprends? Donk se pa yon chwa ke l te ye. Se pa kòmsi m di. Li natirèl. Egzakteman. Se sa ki te soti natirèlman. Pa egzanp, menm an tèm de estrikti mizik yo, lè m ap estriktire mizik yo, se sa ki te vin natirèlman avè m. Paske m estriktire tout mizik yo. Donk, mwen konnen kisa k pral antre la, m di ok, se sa m ta renmen rantre la. Li vin feel ke se estrikti Carimi an, paske se li m konnen. Se lan lekòl la m soti, tu vois. Pa bliye, se menm avèk Richard ki konpoze tout mizik Carimi yo. Donk, nou konn sa l ye. What song was the most emotional for you to finish? Not musically. On this latest album? Yes. Yeah, of course. Oh, monchè, Retounen. Poukisa? Tande pawòl yo lan Retounen an. Paske Retounen an se tout sa k te pase m yo. Tout rimè ke y ap pale an. Le fait ke m pran rekil lan. M panse ke, e m panse ke se la, se ladann ke m degaje plis emosyon tou. Si w tande l. Bon, gen mizik Shabba entèveni ladann nan, se e tankou Banm Carlo, yeah, e tankou yon cri de guerre, yon raliman, yon afimasyon, yon konfimasyon, kwa. Wi, ou bezwen yon bagay konsa lan album nan. E fò m di w ke Shabba, franchman, man, chapo ba, man. Misye se yon atis ke, e wi, nou travay avè l deja, pa egzanp, sou yon seri de mizik, men misye, franchman, lan tout, e, bon, deja, avèk tout atis ke ki lan, ki featuring yo sou album yo, m panse ke fò m ba yo chapo, fò m ba yo flè yo, paske se de atis ki te serye, ki vini a lè yo te di ke y ap vini an, yo met pwen pa yo sou album nan. Shabba parèt, franchman, man, e misye te, premyèman, misye parèt an reta e lan studio a. Donk, m panse ke misye pa t ap gen tan fè sa l gen pou l fè a. Paske, w ap bill, m ap peye studio, m ap peye studio. Nou te bay 5 è, bay so, men misye te gen yon ti kontrent, bay so, epi lè misye parèt nan studio a, misye di Carlo poze. M di ok. M chita. Pipo, m p ap ba w manti, man. Misye ban m tout bagay sou de chèz an 2 zèdtan. Lè misye jis pran, misye di, misye annik chita, misye di ok, ban m tande mizik la. Epi misye tande l. Misye di ok, n ap retire sa, n ap fè sa, n ap fè sa, n ap fè sa, n ap fè sa. Misye chanje mizik la an 2 zèdtan. By the time li te 11 è di swa, misye te gentan fini ak tout sa l ap fè nan mizik yo. Donk, se yon nèg, franchman, misye gen yon talan ki jis. Se pa paske li sou album mwen di l, pa bliye bon li te sou album Carimi an tou, sa vle di ke nou rekonèt talan li, e se sa k fè mwen di misye m ta renmen ke ou vin e patisipe sou album nan, men misye pwouve m ankò ke misye se on bèt. Misye se on bèt. Shabba pa gen manti non misye. N ap retounen sou album nan, ou konn se Rewind nou te oblije retounen kasèt la avèk ou. Non, se sûr, se sûr. Men nou konnen l trè enpòtan pou pale de album nan tou. Men gen yon kesyon kanmenm ki daktyalite ke m ta renmen gen opinyon w. Pa rapò a sa k ap pase Ayisyen un peu partout à travers le monde, an Repiblik Dominikèn, nou wè kisa n ap viv la, presyon ki te sou nou yè. Jodi a, se jodi a ki 3 fevriye, right? Presyon ki sou nou jodi a la, m t ap tann yon repons. Bon, Tiko sot reyaji sou sa toutalè a nan konvèsasyon nou. Men ou menm, kòman w wè l ou menm? Ki jan w konprann sitiyasyon ayisyen an tè etranjè avèk lè pwoblèm migratwa? E daprè ou, ki meyè chwa oubyen ki meyè jesyon yon Ayisyen ki nan sitiyasyon sa a ka fè pa rapò a reyalite sa a? Bon, premye bagay la se ranje pou nou ranje peyi nou. E m konnen ke li difisil, e se pa yon bagay ki pral fèt du jour au lendemain. Men meyè solisyon an, wi pral gen lòt ti solisyon, but se bandaj n ap mete sou sa. But se de bagay, pa egzanp, bagay tps lan, li pral retounen sou nou ankò. Tu vois, sa se yon band-aid ke l ye. Tu vois, e Sendomeng nan, menm jan bagay sa yo, y ap toujou fè sa. Meyè bagay la, se paske Dominiken yo ka fè l, se paske yo lakay yo. Ameriken pa fè l, se paske l lakay li. Nou menm, n ap pran tout sa n ap pran la, se paske nou pa lakay nou. Donk, meyè solisyon an, se ranje lakay nou. Donk, se sa k fè m di nou, si nou pa gen yon espri kolektif pou n reyalize reyèlman ke kèlkeswa kote ke n ap santi nou lakay nou reyèlman, kote ke moun pa ka mete nou deyò, se ann Ayiti. Men kèlkeswa kote ke n ap ye, n ap ye an, ki pa rele Ayiti, nou pa gen dwa. Menm men menm ki chita la, m pa gen dwa. Nenpòt lè Trump ta vle mete moun deyò, l ap mete m deyò tou. Donk nou pa lakay nou. Donk m panse meyè bagay la se ranje lakay nou. Donk se, m pa konn kisa sa ap pran, e li fasil, kòmsi se li fasil pou jis di fò n fè sa, Men se yon espri kolektif ki pou di, you know what, yo, nou pa kapab ankò, fò n ranje lakay nou. M pa konn ki lè sa ap fèt, men se sa, solisyon se sa l ye. Pa gen lòt solisyon. We're gonna go back to the album. Paske, in a sense, my band is still here. Bon mizik sou album nan ou renmen ou menm? N ap vini, n ap vini. Someone listens to the album from beginning to end. What would you want them to understand DeCarlo now? Who you are now as a person? On moun k ap tande album nan, nan kòmansman, jis a finisman l. Chak fwa m ap pale kreyòl sa yo, gade, genlè e sou pou m sou pou m vrèman pale kreyòl la. Kisa ou ta renmen yo konnen of DeCarlo now? Ke, you know, e, premyèman, mwen bay tout mwen menm nan album sa, e ou ka wè sa, dan emosyon ke m degaje nan pawòl yo, kòmsi and everything. Ke m panse ke mwen la pou mwen reprezante kilti a jan l sipoze ye an, jan m te konn ap fè l nan Carimi an, kontinite Carimi an. E, you know, mwen m ap bay tout mwen menm as much as possible pou m reprezante peyi nou. Paske si gon bagay ki pozitif, m di ke nou ka pote omwen se mizik nou. Ki, ke moun gen, ke moun renmen atravè lemond. Gad sa Joey Duffy te, pa egzanp, ap fè la avèk konpa. Lè m al nan Antiy yo, lè m al Guyane, lè m al Nouvèl Kaledoni, tout kote sa yo. Pou ap gade jan moun yo, lè m te al Bèljik, ki pa menm pale lang nou, pa egzanp, renmen konpa. Donk, m panse ke se sa, se fòs mwen la, se fason sa ke m ka reprezante peyi nou, pou m reprezante peyi nou, m di, ok, men sa ke nou genyen de bon. Donk, m panse ke sa yo ka wè nan men menm sou album sa, se ke mwen la pou sa, mwen la pou m reprezante peyi nou as much as possible. Sa vle di ke se, donk, sa vle di ke fò n tande album nan, fò n renmen album nan, fò n pale de album nan, epi pou nou ka pote l bay lòt moun pou n di, ok, men on reprezantan de Ayiti, men kisa ke l pote. Paske nou gen pozitivite lakay nou tou, nou pa gen negativite a sèlman. Èske ou panse ke lang nan se yon baryè pou nou? Sou mache entènasyonal la, non? M pa panse sa, man. Gad sa patnè koreyen an te fè, kòmsi Gangnam Style, kòmsi atravè lemonn. Mwen panse ke nou pa yon fòs. E, pa egzanp, lè w ap gade panyòl yo bò isit lan, yo se yon fòs. Yo se yon fòs. Collectively. Yeah, collectively, yo se yon fòs. Sa vle di ke moun yo konnen ke yo gen pouvwa dacha, yo gen tout bagay sa yo, yo ini. Donk, y ap pouse pwodui yo an, y ap pouse mizik yo an. Donk, se pa lang nan li ye. Ou konn konbyen fwa, pa egzanp, gen de mizik Tabou Combo ke nèg sa yo entèprete, yo pran l kareman, Carlos Santana, pa egzanp. Ok? Epi yo panse ke se mizik Carlos Santana li ye oubyen whatever, but se paske nèg, epi tout moun ap danse l. Men nou ka fè menm bagay la tou. Men m panse ke se paske nou pa gen inyon sa lakay nou vreman pou n di tout moun gade, ou konn sa k pase la, fò w tande nou, paske nou gen pouvwa dacha a, e di ke si gon labèl ki parèt la, ki pran pwodui ayisyen an, li konnen ke l ka fè anpil kòb avè l tou, paske tout bagay la se kòb. Li konnen ke l ka fè, paske li konnen ke gen 10 milyon moun, m pa konnen kèlkeswa konbyen nonb de moun nan, ki gen pouvwa dacha a, ki pral e ranpli de stad, ki pral fè yon seri de bagay. Pa egzanp, si Bad Bunny kounye a la ap jwe yon kote, li konnen ke e pètinamman ap gen nenpòt konbyen mil moun ki pral ranpli yon stad pou li, ki moun pa l, ki panyòl, e ap gen de etranje tou, men ki ini avè l. Men laspè de m pa pral nan gwoup sa a paske se pa patizan pa m, se pa bagay. Nou deja la nou montre ke nou pa ini. Donk lefèt ke nou pa gen fòs sa a ansanm, m panse ke se sa ki ète mizik nou plis ke lang nan. Men èske ou panse ke fò n ta sispann nan afè fè bal la, jan nou renmen di a, bal nan kote fè nwa pou n ap klere bouk sentiwon nou, epi pou n vire l on fòma pou tout moun ap fè konsè? Èske ou panse gen yon solisyon nan sa oubyen? Bon, se de bagay. Sa a se yon kesyon de, nou lan kilti, kilti nou depi lè te tan, kòmsi depi lè te kòmanse, e se, nou pa ka di ke n ap retire sa lan DNA nou, lan kilti nou. Ok, sa se youn. Sa se lan nou ke li ye. Ou konn ou bezwen al pran bal ti plezi ou ti bay sa w al lan bal la. Men m panse ke nou, m pa panse ke li fasil pou gen tou de non plis tou. Paske si w chita w ap jwe tout tan, pa gen mwayen ke w pral ranpli, pa egzanp, yon arèn oubyen yon bagay sa yo. Tu vois? Fò fè de toune, fò fè de bagay sa yo. Donk, m panse ke petèt ke se yon bon balans dè de. Kote ke petèt ou gen de ti evenman kote ke ou ka jwe de bal la, men ou pran retrè a tou. Apre sa ou fè de gran evenman. an menm tan tou, m panse ke fò w devlope pwodui a kote ke ou pral nan diferan mache ki ka pèmèt ou fè sa. Sa vle di ke eseye rantre nan mache afriken an, eseye rantre lan lòt de kominote kote ke w al pase anpil tan deyò tou ki pou fè ke moun nan anvi tande w kounye an la lè w retounen.